Bonjou, bonswa tout moun. Nou konnen komisè Muscadin frape la ankò. An nou tande plis detay. Bonjou, bonswa la fanmi. Yon lòt fwa nou retounen lakay ou pou yon pwochen enfòmasyon. Komisè Muscadin tranble peyi a avèk yon operasyon li apèn mennen. Tout moun sezi arestasyon sa, arestasyon madanm Lanmò 100 jou, ebyen twouve l nan men komisè Muscadin nan moman ke n ap pale a, pa gen moun ki pa sezi. Kòman komisè Muscadin fè gen antèn sa pou l arive pran madanm Lanmò 100 jou? Pa bliye operasyon lapolis ap mennen avèk task force nan baz 400 Mawozo nan Kwadèboukè, ebyen anpil sòlda ap kouri kite zòn nan, anpil moun ki te rete nan zòn nan oblije kite zòn nan, ebyen nèg sa yo se nèg ki te gen plizyè madanm, men medam yo deside jwe pye yo, men malchans pou yo, yo tonbe anba bouch towo a ki se komisè Muscadin. Nan moman ke nap pale a nou pote plis detay pou ou, komisè Muscadin kraze sa, ebyen madanm Lanmò 100 jou nan men komisè Muscadin, ann gade, ann tande plis detay sou dosye a. Si pa gon entèvansyon miskle, rapid ki fèt nan Jeremi, n ap pèdi vil Jeremi, n ap pèdi depatman Grandans e l ap vin nan teritwa pèdi. Dayè deja gen twòp zam ilegal k ap sikile sou depatman an deja. Sou pretèks ke se nèg ki ap pwoteje lòt nèg politik. Paralèlman, se sèl depatman gang yo travèse ladan l jan yo vle. Pa egzanp, Mikanò, kiyès ki pa konnen avanyè la Mikanò te nan antèman manman l nan Jeremi? Sa vle di, lapolis nasyonal pa gen kapasite pou l konnen sa kòm enfòmasyon. Eben, nou mèt fèmen peyi a. Nou mèt fèmen peyi a. Paske si, paske mwen menm ban m di nou, mesye, nou pa pataje kòb ransèyman avè m, m pa bezwen non plis. Men nou pa ofri m. Tande, omwen n te ka teste mwen pou nou wè. M pa bezwen non plis, men omwen, nou ta di, monchè TT, gen yon ti lajan ransèyman la a, wi. Kòm m wè w ede, sa w panse, w bezwen yon ti bagay ladan l? Nou pa di sa. Sa di, m pa manje lajan ransèyman avè nou, mesye. Omwen, travay pou kòb la. Kon di Bicha te di, Cleranta, Cleranta, travay pou 50 dola w la. Ebyen, tande non, mesye. Se nou t gen lajan ransèyman nan men nou. M sonje devan ULCC, Smith Augustin di n gen nèg k ap ete yo gen 25 milyon de goud mansyèl chak mwa pou sèvis ransèyman, sèvis entèlijans. Ebyen, mesye, tande. Si n gen pil milyon sa k ap antre nan men nou, mesye, omwen itil. Kòmsi pa gen yon nèg, lapolis pa gen yon enfòmatè t ka di l, men Mikanò sou lanmè a, li pral nan antèman manman l, men Mikanò sou lanmè a, l ap sot nan antèman manman l, kòmsi pèsòn pa ka di lapolis sa. Oubyen lapolis okouran, men se, il est l'ami de la police. M kite sa, wi. M kite sa wi. Nèg yo pa sèvi avè Peterson. Non m kite sa wi. Sa sèlman m ap di nou moun Grandans. M konnen n ap tande m la. M konnen n ap tande m. Si pa gen anyen ki fèt. E w wè si nou livre Grandans. L ap yon move sinyal pou rès Sid la. E lè sa tout nèg k ap batay nan Sid, ke l te kòmandan Jolicoeur, ke l te komisè Muscadin, k ap batay nan Nip, yo tout pral an danje, yo tout pral an difikilte. Paske Grandans twò lib, Grandans twò fasil. Se sèl depatman, nèg fè sa yo vle. Yo touye moun lè yo vle, yo vòlò bagay moun lè yo vle, yo fè kadejak sou moun, tifi tankou ti gason. M pa konprann depatman sa, gen lè gen. Fò n priye pou Grandans wi. Nèl! Enben Nèl, m pa pale lakay ou mal non, men se yon verite l ye wi Nèl. Kòm ou pa la, m salye Radio Son FM nan Jean Rabel 101.9 ki konekte n la. Radio Son FM, kòman w ye? Zanmi Jean Rabel mwen yo, kòman w ye? Hein? La famille Sila, èske n anfòm? M sur ke n anfòm. Ati! M lakay ou wi la, m anndan lakay ou Ati. Tande wi. Sonje mwen te di n sa. Sonje sa. Saint-Hilaire Guvin, je te salue. Si pa gen anyen ki fèt pou depatman Grandans, nan yon ti tan tou kout, nou ka pèdi depatman an. Paske moun Grandans, moun Jeremi yo twò sitirè. M pa kwè James Pierre soti Jeremi non. Fò m al fè yon ankèt pou m konnen èske se James misye soti anba. Hon, moun Grandans yo twò sitirè. Kòmsi, bon, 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 bon m di nou bagay ki senp. Kòmsi, pa gen yon moun Grandans ki te konnen Fado se yon kriminèl patante ki nan bas Jouma, k ap vòlò, k ap kidnape, k ap brake, k ap touye moun nan Pòtoprens. Kòmsi moun nan zòn Bomon pa t okouran de sa. Epi nou wè misye rive lotbò a, l ap envesti lajan, l ap bay jenn fanm, li plen fanm lotbò a, etsetera. Imajine misye gon sèl lapolis poko rive sou li non. Lapolis pa gen enfòmasyon. Eben Daniel, ay moun lòt bò, e jadòt. Eben, pa mwen m di w pa yon verite. E Volma Mackinston, Mackinston, e pa fòt mwen non, se yon verite m di. Tande non, kòmsi apre arestasyon Fadou, pa gen ankenn moun ki arete Jeremi? Ki nan asosyasyon malfektè? Non, m pa kwè paske si yo ta arete, mwen menm, se nouvèl m ap bay peyi a. Si lapolis arete yon malandren epi yo pa enfòme TT, sa di yo pa bezwen peyi a konnen sa y ap fè. M pa tande yo arete pèsòn. Sèlman yon AR 15 ke yo jwenn nan men misye. Daprè nou, nou panse se sèl grenn sa l te gen nan depatman an? On jeneral rete on jeneral. Bon, kòman on nèg fè ale sòti jis ayewopò, sou ayewopò l sòti, si bon pele site sou site militè, pou l jwenn mwayen pou l rive sou Jeremi a on gwo zam manch long nan men l. Kote leta? Kot lamarin? M ap di n sa depi dè tan n panse blag m ap fè. Lamarin pa egziste. Yo pran yon malfèktè met nan lamarin m tande wi son ekspè, li etidye sesi, li gen sela, m pa di n sa. M pa di n gon nèg, bon, bon talè la, tan, bon, si m, si m, si achiv mwen toujou bon, m ta di nou, m pa di w ke lè m ap ankete sou nèg yo mete nan lamarin nan, bon, bon m tounen la. Paske tande non, jan peyi a vin ye la, m ap jis fè ti pale avè nou. Men bagay yo dekourajan wi, bagay yo dekourajan, bagay yo dekourajan. Yo bon dekourajan, wi, bon dekourajan. Kote, kote zanmi an la, bon m gade m wè si mwen, si mwen wè ba li la, epi m t ap pale de, m di men, tande mesye, e, ban m gade m wè, ok. Ban m wè. M ap mande men, chanjman sou chanjman, se kisa chanjman sa yo pote la pou peyi a? Epi gon nèg ki di, ban m gade m wè. Yo di m misye son nèg ki etidye sesi sela, paske jisteman, lòt nèg ki te la, yo di l son enspektè, e li menm, misye pa gen konpetans ase pou l fè travay la, ou konprann? Donk se, se, men, men towo a, men misye, men ni, a, ou twò prese, tonton, men, men towo a, men misye, men ni, men ni, Jean Pedro Mars. Hein, m te gentan lage yon ti bagay sou misye, lè, lè sa ou kwè nan ki mwa n te ye la? Paske m, m te wè zanmi an lage yon ti bagay mars isi. Eben, si t ap pale de mars, tande non. Yo di m ke misye, li etidye, misye gen konpetans, son sèvo, etsetera. Misye son, se, se nèg wololoy, se kòmsi se tout ce qu'il faut, se egzakteman nèg sa menm, yo bezwen pou lapolis la. Ah. Kòman monchè, Jean Pedro, Jean Pedro, vwala, bon m gade m wè. Jean Pedro Mars, fò m chèche, fò m chèche achiv mwen la, fò m jwenn sa m bezwen an. Ok, wi, men sa m bezwen an. Epi lè, lè m di men tande non, poukisa n kouri chase lòt nonm nan konsa? Wè, bon, bon m di, bon, bon m wè, achiv yo la, wi. Epi m di zanmi an, tande non, mwen menm, m pa la, m pa polisye. M pa reyaji sou chanjman k ap fèt nan lapolis. Men daprè plizyè polisye, daprè sa plizyè polisye sinyale m, m ta renmen nou byen enfòme sou responsab gadkot DG Paraison chanje a. pou mete Pedro ki te la deja, ki pa t itil anyen ditou. Tande wi, paske mwen menm, achiv yo toujou la wi. M di tande, m pa kwè se yon bon chanjman ditou non. Mwen vrèman swete nou ankete avan nou fè chanjman sa. Menm jan lè yo te chanje nèg Boyd la, m di ke bon, chèf Boyd la, misye se yon bon konbatan, m swete DG chèche enfo plis sou yon seri chanjman li vle fè, si vrèman se polis li vin fè. Mèsi paske w te rete gade videyo a, abòne ak chanèl la, n ap wè nan yon pwochèn emisyon.